tèlman chita lontan m ap tann misye la, m pa janm ka resevwa misye. Dat misye di m l ap vin la non, e li rele m wi. Sanble rele pou m ta rele misye la men. Oh, bagay yo twò konplike men. Oh, ale yo. Ak vin la patnè m. Solo wi. Ou poze w nan blòk lan la men. Ou konnen, nèg t ap pi fasil yo. E pa dat ou di m tann ou menm m pa janm wè w menm. Ah, bon, se yon ti fanm m t ap pale anba a la. Oh nan, ou t ap bay blag bro, e blagè m konnen w ye. Oh, seri m t ap pale avè w menm. Ki bagay seri ou a di fanm sa posib? E pa vre. Di sa menm, aprè m gon bagay ki rive m menm, bagay. M panse menm, m te ka gen gwo pwoblèm menm. Sa l te ye konsa menm? Di patnè w non menm. Sa l te ye? Pandan m poste m lakay la konsa menm, m te kouche sou tèt. M kouche sou tèt epi pandan m leve konsa menm, m gon bout je m la menm ki pran kranp menm. Bagay serye. Ou pa al lopital menm? Bon kranp la wi. Ou pa al lopital? Non. Bon, an pasan menm, ou konnen, e paran m t ap regle bagay pou m al Chili menm. Avan yè papa, epi m vin prale Chili an. Pandan m nan avyon konsa menm. Ou konn teknoloji a la avanse anpil menm. Bagay sa tèlman vin bon, e li k ap fè it kounya tou menm. Epi pandan m nan avyon an, m anlè. Avyon ap kouri, l kouri, l kouri. Epi, yo fè, chofè a peze fren an, kree. Epi l tonbe met moun atè. Li pa desann non, papa, li met moun atè. Pasaje l ap vide atè.